Mayi a gen dwa sòti nan jaden w menm jan ansanm avè m. Konsa tou, ou gen dwa achte mayi a tou swa nan mache piblik yo oubyen moun ki renmen achte nan sa ki yo rele market yo. Epi ou gen dwa di w pa vle manje mayi ki pede konsève yo, ou menm ou vle konsève pwòp mayi pa w. Li trè senp. Ou mete mayi a bouyi, oke. Ou gen moun ki kale li, men mwen menm mwen pa kale l, paske m vle mayi a dous. Ou bouyi l, ou mete l fè kèlke minit. Sa fè l ap bouyi li menm, se paske m ap konsève sa a pandan semèn nan pou m manje. Oke. Sa se dezyèm po ke w pral genyen, sa ki nan kenn nan, sa n genyen la a yo. Ou pral pran yo pou al mete yo bouyi pandan 45 minit nan sa. Oke. Lòske mayi a li sòti nan kenn sa, ou pral mete l nan yon dlo, fòk se yon dlo ki glase ke l ye, oke, li gen dwa gen glas ladan l, epi ou kale l, ou mete l la, ou koupe l, ou pase nan etap sa, ou ale ou mete l nan kenn nan, men ou gen yon dlo ke ou prepare, li gen dwa yon dlo ou mete yon ti sizon ladan l, yon bagay kèlkonk, konsa tou gen moun ki pa mete anyen, epi ou pase nan etap sa, ou mete mayi a nan kenn nan, ou vide ti dlo a ladan l, ou fè yon jan, ou disimile li. Apre sa, kisa w fè ankò? Ou pral genyen pou genyen bouchon, oke? E ou mete sa an premye. Apre sa, ou pral pran sa, ou vise l. Lè w fini, ou pral pran yo, ou vin remete l bouyi nan sa. Ki pou ede ke mayi an li menm, li kwit. Osi senp ke sa. Apre sa, ou gen mayi, ou gen mayi pou kenenpòt 1 an, 2 zan, 3 zan, ou ale, ou mete yo an stòk. Ou gen dwa mete yo nan bifèt ou, oubyen ou gen dwa mete yo yon kote kèlkonk. Ou pa bezwen al mete l nan frijidè, anyen. Nou ka ba tèt nou manje. Si nou vle, nou menm nou ka pran swen vant nou. Nou pa oblije pede manje bagay ki genyen pwodui chimi, bagay ki pral pede voye w ale ka doktè. Pandan ou menm tou ki bezwen fè yon biznis tou, ou ka fè sa yo tou. Ou ka achte mayi a, ou ka fè l nan jaden w, ou ka kreye yon fason ke yon bagay. Sispann pede gaspiye lajan nou. Ou konprann? Si w vle achte sa ki nan makèt yo tou, pa gen pwoblèm. Tankou sa yo li menm ki rezon k fè m pede kite l bouyi konsa, se paske m ap kite l kwit. M renmen mayi a lòske l dous, l ap tou dous. Epi m ap gen mayi pandan tout semèn nan la. Epi mwen menm pou m manje. Sa yo, sa se sa ke m retire yo. Gen moun jan m di w nan, yo kale mayi a, yo fè l bouyi 5 minit, yo mete l nan dlo glase a, yo pase l la, yo koupe l, yo mete l nan kin nan, epi yo remete l bouyi ankò. Kin nan ou mete l nan sa, sa di ke m ap pran kin nan, epi m ale m mete l anndan l. Oke? Kounye a la m pral kite l bouyi omwen 45 minit. Li pral pase nan sa, fini l fini, m mete l frèt, epi m mete l poze. Osi senp ke sa. Ayisyen, jere vant nou, pwoteje sa ke n genyen yo, souvan fwa lòske mayi a nou fè l lakay nou, li gaspiye. Nou nan lòt peyi n anvi manje mayi, pede manje mayi ki nan makèt yo. Fè nou malad. Non. Kòmanse repanse kòman pou nou pran swen vant nou, kòman pou nou jere lajan k ap antre nan pòch nou, kòman tou gen moun ki ka fè l tou, si yo vle, pou yo fè biznis. Mwen renmen nou anpil, ede m pataje ti videyo sa.